La pral grav wi. Gade misye. Mache papa. Timoun dezòd. Fim ap. Fim ap. Sa k gen la fwase? Monchè, m sezi bagay sa wi menn. Bagay la pral grav wi. E kwè ti kouzen w lan m desann anba, gon aza pi ba. M wè misye nan aza l chita wi fim ap. Se w, mwen menm ki granmoun. Lè aza sa e twaze m twaze l pou kòb m pèdi ladan wi. Ou al nan aza vre? Ah! Kounya la ou vin lakay mwen granm bonè la, 6 è di maten, e ou k vin reveye m la, ou di m kon a trip ou prèske soti nan vant ou, pou m ba w 20 dola, pou w ka al achte ti sigaret pou manje, epi se nan se aza w al jwe. Tout kòb ou bay. Men se nan moman fèt, lontan lè w bay timoun kòb, se dinamit y al achte pou yo vin fè bri nan tèt ou. Achte blad, achte blad. Bagay la pral grav wi. Mwen menm la, nan epòk pa m, Lè moman desanm, se pi bon moman pou m anmède tout lougawou k konn ap nwi m nan katye yo wi. Fè gwo bri nan tèt yo a misil, a dinamit, a kabi wi. Ou menm se nan aza w ale. Mete w ajenou frè m. O mwen m te ka konprann. Avanse la frè m, avanse pi devan. Mete w ajenou frè m. Bagay la pral grav wi. M te ka konprann si l achte yon dinamit. M te ka konprann si l achte yon dinamit. Pou m ba nèg la 20 dola di m li grangou. Kenbe sa nan men m. Vwazen, pou sa tout pinisyon sa yo? Vwazen wa, lè m ap kale, m kale di vwazen, e sa k fè m pa kale souvan. Non, ou pa bezwen bat li vwazen. Wè lè m resi kale, m kale pou 365 jou m fè m pa t kale nan ane a. Ou pa bezwen bat li vwazen, ou ka eseye pale avè l pito. Pale avè l vwazen. Depi w pale avè l, m panse l ap konprann. Non, bagay pa fèt konsa vwazen. Lè w ap korije yon timoun, ou kale l, ou pale avè l. Ou fè toulède. Ou ba l de pinisyon alafwa vwazen. An fè timoun rayi m, ou pale avè l pito. Sa w tande la, gendwa l vin, gendwa pran m tankou pèsekisyon chak kote l wè m li pran m pou move moun. Pale avè l pito vwazen. Epi gad grenn je l non, l al pèdi 20 dola wi. M pèdi, m pèdi, e pa 100 dola m fè, m pèdi. Kòman? M pa pèdi non. Ou fè 100 dola? Wi. Bagay la pral grav wi. M'en, kote 100 dola w fè a? Men li. A 20 dola m te ba w al jwe a wi. Wi. Ou fè 100 dola avè l? A menm si w ta fè 100 dola tou, e pa bagay, e pa bagay pou kòmsi. Ban m di w, poko vwazen, m gon bagay m bezwen jwe avè w, vini. Met ajenou an wi frè m. Ey, e moman fèt li ye vwazen. M ap byen panse la, e madanm ou ta dwe bezwen w pou fè kèk sèvis nan kay la pou ranje Tchana, pou ede l wi. Bagay la pral grav wi. Fè travay wi. Fò w t al lakay ou wi. Non, pa enkyete w paske m gon bagay pou m pale avè w la. M gon bagay pou m pale avè w. Men ou pa byen kontan vwazen, ou mèt ale epi n ap gentan pale vwazen, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. M ap tounen kote w. Pa gen pwoblèm. Bagay la pral grav wi. Oh, bon fè 100 dola w ajenou toujou. Leve frè m. Oh! Sa k gen isi? A 20 dola w fè 100 dola? Wi. Oh, ebyen si a 20 dola w fè 100 dola. Bagay la pral grav wi. Pa di moun mwen k voye w jwe non. Wè m ap ba w 200 dola. Si a 20 dola w fè 100 dola, a 200 dola, w ap fè 1200 dola. Oh! 1200 dola la mwen frè m. Jwe a sa tou, jwe a 100 dola tou. M konn jwèt la byen. Ou konn jwèt la byen? Ebyen ale non. Mesye! Pa gen pwoblèm non. Gad kòman yon ti nonm entèlijan. Nan jwèt vwazen ap plede pèdi an li menm se genyen l ap plede genyen ladann wi. Kounya la Jilenda te mande m yon lis fwontal ki vann 50 dola ameriken la. Kòb sa prèske fèt wi. M ap tou ba l lis fwontal la. La pral grav wi. Mwen t ap mache nan lari Petyonvil. Kè m te gen lapèn. Lè m t ap gade yon ti fi k ape kriye. Bagay la pral grav wi. Nwèl pa janm ban m anyen. Oh! Kòman w ye? Pa pli mal non, sa w regle? Anpil la m poze m ap gade. W ap fè bèl ti sexy, sexy girl. Anplis tan pasan, konnen ane a pral fini. Bagay la pral grav wi. Ane a ou ede m anpil, ou se yon moun nan katye a la ki vrèman ede m. E pa sèl mwen non. Vrèman jenere. Men mwen menm m byen konsyan ke w ede m. Yon kado m vin ba w la. Bagay la pral grav wi. E pa di m fè w wont non pou sa m pral di w lan. Men m pa santi m nan pozisyon pou m resevwa kado non. Paske m te gen yon objektif pou m resevwa 8 kado nan fen dane a, m gentan resevwa 10 kado. Non, oh, sa ka rive mwen kado pa m nan l ap espesyal. Bagay la pral grav wi. Oh, kado pa konn pa espesyal non. Mwen tankou la, gade, gen yon moun la gentan chanje telefòn nan mwen. Li ban m avan dènye modèl iPhone. Non, pa kado sa mwen m ap di w fi m ap ou wè ki kado m vle di w la. Kòman m pral fè wè? Nan m ap montre w ki kado m ap. Bon, ou pa vin ak okenn kado sou ou. Ou pa vin ak anyen. Kado a e fòk mwen pou kado a te ye. Oh, vwazen, kòman w ye la? Bagay la pral grav wi. Bonswa. Sa, vwazen nan moman fèt vwazen, de ti rechanj sa yo sou ou toujou vwazen. Oh! Desann, m pa nan desann, m pa nan desann non vwazen. Sa nou gen la? On bagay li t ap pale ansanm avè m, si poko vwazen, sa w genyen, ou di w pa nan desanm? Non, m pa nan desanm, moun yo pa okipe m menm, m pa jwenn anyen pou desanm nan non. La pral grav wi. Ou poko janm resevwa yon kado? Anyen menm. Poutan mwen menm, m te gen yon objektif 8 kado, m gentan resevwa 10 la. Sa vle di m jwenn 2 bonis wi. Men se onzyèm m ta pral jwenn la wi. Kounya, oh, enben m ap. E ou mèt bay vwazen an kado paske vwazen an poko jwenn ditou. Ah, byen kontan fi m ap. Oh, vwazen poko jwenn anyen non, mwen m jwenn gwo 10 kado. Kado pou ou kounya w ap di m pou m bay vwazen kado, gade fi m ap ban anlè, gade fi m ap ban. Ou mèt antre anndan pou al bay vwazen an kado a. Kòman w fè move moun konsa? Oh! Pa bon moun epitou. M prefere w yon moun ki an nesesite ou pa vle ba l kado. Ou prefere m yon moun ki an nesesite e ou m te wè kado a bay ou bay. Vwazen, ki kado l te pral ban m la ap di m antre anndan. Ban m kado a non. La pral grav wi. Mesye, ou tande de koze? Kòman moun yo ye konsa mezanmi? Ou pa nan nesesite ou refere moun nan yon moun ki nan nesesite, li pa vle ba l kado a. Enben li pa t gen volonte vre. Ala moun yo vin gen move kè de nos jours. La pral grav wi. Vwazen, sa pa, oh, vwazen. Sa k gen la? Sa pa, ah, m nan fòm la, wi, m nan fòm la. Oh, apa w retire mayo sou ou anndan kay la fè cho. Monchè, monchè, on lè m ap jere la, wi, men. Ki lè w ap jere anndan la? Inè oubyen dezè? On lè m ap jere, m ap gentan tcheke w, m ap gentan tcheke w. Monchè, m bezwen m pale avè w kounya, wi. Ah, men, ban m di w, sa w konnen, Natacha, men, Natacha, papa. Ap fè m pase mizè kon fou kraze, men. Kounya l resi vin la, men, m ap jere. La pral grav wi. M ap jere sa la menm. N ap pale. N ap pale. Ki pòt ou pral fèmen? Ah? Ah, ki pwoblèm ou menm? Natacha! Natacha wi! Ou gen moun la menm. Sa k pase misye la menm? Kite m. Ou mèt kache nan kwen, ou mèt kache nan kwen menm wi. Pase m pa wè w non. Ou mèt kache nan kwen wi. Ou konn ki derespektan l fè avè m avan yè la? Ki rapò sa gen avè m menm? M wè ti figi l byen blanch, figi l blanch ni bouch li. Kounya mwen m panse grangou l grangou, m rale 400 dola nan pòch mwen m ba li, e kò l pèmèt li pa pran kòb la nan men m. M tèlman wont! Fò l ban m esplikasyon ki rezon ki fè l pa pran kòb la. Pou sa w vin la menm? Natacha soti, vin ban m esplikasyon Natacha! E pa pou w ka te nan lari a pou fè sa avè m menm. Pa di m move nèt non, se Natacha k chèche m kont wi. E gwo bagay w ap fè la, e papa. Natacha, ban m Natacha. Pou pran gwo pèn la wi frè m. Ah, la pral grav wi. Natacha wi. Se misye la menm. Daprè latik di kòd penal 774, men, e gwo gwo bagay w ap fè la, e papa pou pran gwo prizon wi frè m. Ebyen m vyole lwa sa. Kòman w vyole lwa sa menm? M ap tann prizon. Bon, si se vle w vle m al dèyè pil moun ki pou antoure kay la la pou Natacha soti. Natacha fè vit, pase devan vin ban m esplikasyon. Men pantalon sou ou, mwen te gentan retire pantalon sou ou an. Kon cho. E de chantè pale. Men pantalon sou ou, fè vit. Yo papa, pa fè bagay konsa. Gade, gade. Ou mete sou ou, ah. Gade yon ti kilòt 3 pou 50 sou ou. Se la menm. Oh, men. Fè vit, wi, pase devan. Ap vini ban m esplikasyon. Katalia! La pral grav wi. Katalia! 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 Mwen pa dakò moun ap fè frap. Sa gen fi mwen Katalia. Oh, oh, moun ki mouri. La pral grav wi. Ban m bon non Katalia, fè vit, ban m bon non. Ah, ou fè bon. Ah, ou matant mwen ki ta riske m ap pale la Katalia. Ban m bon non Katalia. Bon, bon non? D O R C M R C Z E. Yes. Sa vle di Dò Kamsiz. Yes. La pral grav wi. Kounya la sa pou fi m ap fè bon non. Ah, kòm m te tou deja razè la cheri. Men sèl pot ou bagay pou mwen paske se mwa desanm ki atè mwen m bezwen peye, m bezwen fè. Plede kounya? E pou plede kounya? E de chantè pale. Mèsi anpil tande. E pou plede kounya? Vwazen an, m tande ki t ap di m konsa, ou rele Kamsiz, Sentetiz. M di li Kamsiz Dò, rele l pa t kwè m. Men w sot ban m bon non an la, m sot ba li la, li wont. Men m gade l pa ka gade l nan je. Ban m di w, m te vin la pou yon lòt rezon tou wi. E trèn mwen m vin dèyè la wi, paske m fon tout ane m konn ba ou, sèt fwa si se kout pa m. Ou wè la m pi mal pase w, kounya m sot ap plenyen sa la, ou wè koulè tèt mwen? Ou wè koulè, ou wè koulè, ou wè koulè, ou wè pye m? Ou wè lam yo? Ou wè koulè menm? La pral grav wi. Kounya la, kounya si m ta gon lajan la e ou m ta pral bay li? E ou pou ta ban mwen cheri. Bon tout ane. Ou sot fè kè m kontan pou granmesi, m panse kòb y ap voye ba li. Silvouplè Katalia, fon semèn fè kè m kontan, fon kout ede m tou. M pa ka ede w paske m pa frè Luckson. Mwen menm lè m konn ap fè yo, e frè Luckson mwen ye? Yes. Ou pa ka aji an sè Luckson ou menm? Men m ap derespekte w devan pòt mwen tande paske m tou deja razè a la, m pa vle wè moun devan m nan mwa desanm atè mwen, m bezwen bèl, m bezwen met lès, m bezwen fè zong wi. Kounya la lòt la sot mande m bon non mwen menm m panse yon kòb l ap ban mwen kounya la w ap vin gate zong m. Kòmanse deplase la tande. Mwen menm m pa gen kòb Katalia. M pa gon goud. Pou mwen bay la. Sa gen isi? Ou! Aprè w jwenn yon kòb atè a, genlè lamann sot nan syèl kounya. Mesye! Poutan mwen bezwen kado pou desanm nan, wè ou k jwenn? Ah, Bondye pi fò. Enben genlè e lak pa al avè m. Bon m al kay vwazen anba pou m wè si lamann a tonbe mwen tou. Ale non. Sa gen isi? Lamann ou t ap di ankò, lamoun.